Shalom, shalom, shalom. Que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Nou gen lonè e plezi pou nou salye chak moun nan moman sa ki pral gade nou, ki pral koute videyo sa avèk anpil atansyon. Deja nou konnen non pa nou se frè Mabien Nelson. Nou salye chak moun ki pran ti tan pou gade epi pou bay yon like, yon abòne kèlkonk. Nou salye w. Bondye pap manke vide gras li an abondans sou ou. E nou yon seri de moman nap manyen se pandan mwa desanm sa nou deklare se yon mwa de viktwa. Yon mwa kote sa k kanpe anfas ou pou yo tonbe. E kèlkeswa Golyat ki kanpe devan w se pou yo tonbe. Kèlkeswa lamè wouj ki anfas ou, se pou Bondye fè wout anndan lamè wouj la pou ou. Menm jan l te fè l pou pèp Izrayèl la, kote te trase yon chemen, li te fè yon wout nan mitan lamè wouj. La pa t gen espwa pou mesye yo. Devan lamè wouj lan, pa gen espwa. Se te lanmò. Lènmi dèyè w, lamè wouj dèyè w, devan w, pa gen espwa. Men, avèk Bondye nou an, avèk pouvwa di Sentespri a, enben Bondye fè yon wout nan mitan lamè a. Se sa fè m kapab di w, kèlkeswa sa k kanpe devan w, mete nan tèt ou, Bondye ka fè yon wout pou ou. Menm si montay la wo, menm si moman yo difisil, Bondye ka trase yon chemen pou ou. E nou pral li pou nou kapab lapriyè. Paske kanta ou menm, mwen deklare se pou w beni. Kanta ou menm ki pral gade nou, se pou sa k kanpe devan w lan, se pou l deplase devan w. Paske se Bondye ki fè syèl la, se li ki fè tè a. Piske se Bondye ki kreye tè a, se li menm ki fè tè a, se li ki fè syèl la. E se li ki kreye nou. E li fin kreye nou, li di nou se pou nou domine. Sela vle di ke si w wè w pa ka domine, gen yon pwoblèm. Anben nou pral konbat ènmi sa. Paske pawòl Bondye di nous n'avons pas lutté contre la chair et le sang, mais contre les dominations. E li di, les armes avec lesquelles que nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser les forteresses. Se sa fè nou prale pou nou ranvèse fòterès ki. Kèlkeswa fòterès la, met nan tèt ou li pa pi wo ke Bondye. Se Bondye ki fè syèl la, Se li ki fè tè a. Pwason yo, Bondye gen pouvwa sou yo. Lamè a, Bondye gen pouvwa sou l. Se sa fè nou pral li yon pasaj avèk ou pou nou montre w kòman Bondye gen pouvwa. Lè l pale, lamè dwe fè silans. Se sa nou pral montre w la. Sa fè m di w sa nan moman sa n ap pale a. Se paske sa k devan w lan, li pa pi wo ke Bondye. Li pa pi gwo ke Bondye. E li pa tou pwisan, li pa pi pwisan ke Bondye. Nou pral wè sa e nou pral lapriyè. Paske sa k kanpe devan w lan, Dans le nom de Jésus de Nazareth se pou l ranvèse, se pou l e pou l disparèt devan w, paske nou gen yon Bondye tou pwisan. M pa konn si se yon maladi k ap ba w pwoblèm, m pa konnen ki dlo k ap koule nan zye w, m pa konn ki montay ki kanpe devan w, m pa konn kisa k kanpe devan w ki di ou p ap pase, m pa konn ki ènmi k di w p ap wè ane a ane sa a nan fen ane sa a, enhen, m pa konn ki ènmi k di w p ap wè l, m pa konn ki ènmi k di w p ap wè 31 desanm, men nou pral demanti ènmi avèk lapawòl. Paske Bondye nou an toupwisan. Bondye kreyatè a toupwisan. Bondye ki kreye nou an toupwisan. E Bondye nou pa konn pran defi nan men moun. E sa mwen menm avèk Bondye. Li pa pran defi. Lè lòm di w pap pase Bondye montre w se li menm. Amèn. Li montre se li menm ki Bondye. Lè lòm di w pap pase Bondye di w se li pral montre se li menm ki fè syèl la, se li ki fè tè a. E sa fè map mande w mete konfyans ou nan Bondye. Mete lafwa w nan Bondye. Pandan nou pral lapriyè, nou pral li lapawòl. Mete konfyans ou nan Bondye. Paske sa k kanpe devan w lan, li ka deplase. Depi w mete lafwa nan Bondye, li ka deplase. Tèt fè mal sa yo k ap ba w pwoblèm nan, li ka disparèt. Vant fè mal sa a ka deplase. Amèn. Avèk lapawòl. Li ka deplase. Tèt fè mal, pye fè mal, gòj fè mal. Maladi w wè k ap ba w pwoblèm nan, doktè pa wè anyen, li pa ka fè anyen. Men gon moun ki kapab. Le Dieu créateur, Bondye ki kreye nou an. Ou pa wè kòman li fè yon operasyon nan jaden Edenn pou l fè fanm, li koupe bò kòt li, epi l pran yon zo. Sa se yon operasyon li fè. Li fè yon operasyon. Èske ou te wè? Èske gen mak kouto k parèt? Non. Sa fè m sa fè m di w sa. Se pou m montre w Bondye ka fè operasyon. Ou menm ki gen yon maladi kansè, Bondye ka opere w san kouto. Mete lafwa w sèlman nan Bondye. Ou menm ki gen yon maladi k ap ba w pwoblèm, ou menm ki gen yon vye èni, Mete konfyans ou nan Bondye, paske Bondye ka fè tout bagay. Ou menm ki gon defi, amèn, sa fò devan w, mete konfyans ou nan Bondye, paske l ka deplase. Nou pral li la, nou pral li lapawòl, nou pral li lapawòl pou n montre w ke men sa lapawòl ka fè. Se sèlman konfyans pou mete nan Bondye. Sèlman konfyans. Nou pral li lapawòl nan Matye chapit 14, vèsè 22, pou montre w ki enpòtans, ki pouvwa pawòl la genyen. Nou pral li, n ap rive nan vèsè 33. Jezi mache asou dlo. Se la nou prale. Aussitôt après, il obligea les disciples à monter dans la barque et à passer avant lui de l'autre côté, pendant qu'il renverrait la foule. Quand il eut renvoyé, il monta sur la montagne pour prier à l'écart. Et comme le soir était venu, il était là seul. La barque, déjà au milieu de la mer, était battue par les flots, car le vent était contraire. À la quatrième veille de la nuit, Jésus alla vers eux, marchant sur la mer. Quand les disciples le virent marcher sur la mer, ils furent troublés et dirent : C'est un fantôme. Et dans leur frayeur, ils poussèrent des cris. Jésus leur dit aussitôt : Rassurez-vous, car c'est moi, n'ayez pas peur. Pierre lui répondit : Seigneur, si c'est toi, ordonne que j'aille vers toi sur les eaux. Et il dit : Viens. Amen. Amen. Viens. Jésus dit : Viens. Apre Pyè fin pale, Jezi di : Viens. Pierre sortit de la barque et marcha sur les eaux pour aller vers Jésus. Mais voyant que le vent était fort, et il eut peur. Et comme il commençait à enfoncer, il s'écria : Seigneur, sauve-nous. Aussitôt Jésus étendit la main, le saisit et lui dit : Homme de peu foi, pourquoi as-tu douté ? Et ils montèrent dans la barque et le vent cessa. Ceux qui étaient dans la barque vinrent se prosterner devant Jésus et dirent : Tu es véritablement le Fils de Dieu. Moman sa a, m vin di w pa plonje. M pa konnen ki sa k vini pou plonje w. Se deklarasyon m vin fè sou lavi chak moun ki la. Ou p ap plonje. Si m pa ta vle di w p ap plonje, m te kapab di w p ap peri. Malgre van an kapab kontrè pou ou, m vin di w p ap peri. Malgre moman yo kapab difisil pou ou, m vin di w p ap peri. Malgre ènmi yo ap miltipliye, milye pa milye, m vin di w p ap peri. Malgre pwoblèm yo kapab ajite, van an kapab kontrè pou ou, m vin di w p ap peri. Se sa m vin di w aswè a. M pa konnen ou menm, doktè di pa gen espwa pou ou ankò. M pa konnen konbyen moun manman, papa abandone, imilye. Yo voye yo jete. Amèn. Mwen vin di w pa peri. A, ou mèt pran, ou mèt pran, ou mèt pran sa a kè ou pa ka peri. Paske Bondye pi fò ke pwoblèm nan. Bondye pi wo ke lamè wouj la. Bondye pi wo ke difikilte w ap konnen an. Se Dye ki kreye mè, lamè a. Amèn. E sa m pral moutre w, ou wè kote Jezi Kris fin bay disip yo manje. E lè Jezi fin bay disip yo manje, li di avèk mesye yo, an nou a travèse lòt bò a. E yo di Jezi ale, ale aleka pou priye. E pandan mesye yo sou lamè a, lè yo remake gen yon moun k ap parèt kot mesye yo, m ap di chak moun ki la nan moman sa a, ou ka konnen de moman difisil, ou ka konnen de moman nwa, ou ka konnen de moman dlo nan zye, ou ka konnen kote y ap imilye w, desepsyon, men pa di tout est fini paske gen yon moun ki gen kontwòl tout bagay. A, ou ka konprann sa, Jezi mèt lavi ap vin sou mesye yo, men lè mesye yo gade yo wè yon van kontrè, bak la était battue par les flots. E sa fè m konprann gen anpil moun la, e bak lavi yo ap plen, plen pwoblèm, difikilte ap miltipliye sou wout yo, men gon moun k ap parèt, ou mèt pran kouraj. Amèn. Jezi parèt. Pandan Jezi ap parèt, lè yo gade, pandan van an ajite, lamè ajite, van an fò. Epi, mesye yo gade, yo wè Jezi k ap parèt. Epi, mesye yo pral twouble, yo pral di sa se yon fantom. Si m pa ta vle di yon fantom, nan langaj ayisyen nan, m te kapab di sa se yon zonbi k ap parèt. Epi, mesye yo twouble. Jezi pral di, mesye, pa pè, se mwen menm. Sa m renmen avèk Bondye, sa m renmen avèk Mèt lavi a, sa m renmen avèk Jezi, lè mesye yo konprann se yon zonbi, Pyè pou l rasire se pa yon fantom vre, li pral di si se ou, ordonne que j'aille vers toi. A, e se sa m renmen avèk Pyè. Pyè konnen l pa ka mache sou lamè a si Jezi pa òdone l. Se sa fè m ap di w, pou w sòti nan sa w ye a, fò w konnen se gon moun ki pou pase lòd. A, lè Jezi pase lòd, Satan pa ka kanpe devan w. Lè Jezi pase lòd, dyab dwe mete ajenou devan w. Sa fè m konprann, menm jan avèk Batime t ap rele, o, nan, Batime ap rele, Batime ap kriye. Epi, yo di Batime, silans! Mesye yo di Batime, mèt la pa ka tande w kote l ye paske foul yo, foul la twò nonbre, li twò kwense, li p ap tande w, twò bri. Men, sa m renmen avèk Batime, l gen lafwa. Li tande pale kiyès Jezi ye. Pandan l tande pale kiyès Jezi ye, li di, pandan l rele pli fò, epi Jezi di, mennen l ban mwen. Amèn. Wè, Jezi pase lòd pou yo mennen mesye yo ba l. E w ap wè mesye yo, pandan Jezi pase lòd, li di, mennen, mennen Batime ban mwen. Mesye yo t ap di nèg la, silans lan, se li di, ou mèt pran kouraj. Paske l ap rele w. Wè, depi Jezi pase yon lòd nan sa w ye a, ou mèt kè kal. Men si w wè lamè a chite, depi Jezi di w yon mo, a, ou pa bezwen pè. Depi Jezi di yon mo, tèt fè mal sa l ap disparèt. Depi Jezi di yon mo, vant fè mal sa ap disparèt. Depi Jezi di yon mo, sa k kanpe devan l la l ap deplase. Men, se pou Jezi di yon mo. Pyè konnen l pa ka mache sou lamè a si Jezi pa pase yon lòd. Li di, si se ou, ordonne que j'aille vers toi. Si se ou menm, òdone pou m vin jwenn ou. Pase yon lòd. Depi se ou di m vini, m konnen m pa ka peri. M ap di avèk chak moun k ap tande m kounye a, depi se Jezi ki te rele w, ou pa bezwen pè, ou pa ka peri. Menm si van an fò, menm si lamè ajite, ou pa bezwen pè, ou pa ka peri. Paske moun ki rele w la se yon moun ki fidèl. Amèn. Se pa menm jan ak ènmi an, dyab la, ènmi an, malgre dyab la gen disip li k ap sèvi l byen. Lè pou l manje, l ap manje l, men Bondye pa konsa. Pyè di, e, si Jezi di m, si e li menm m ap kapab vin jwenn li. Pyè eseye l mete pye l. Li kòmanse ap mache sou, amèn, sou lamè a. M vin di avèk chak moun k ap tande m maten an, nan moman sa a, nan minit sa a. O, amèn. Lè Jezi pase lòd, w ap mache sou pwoblèm nan. W ap mache sou lamè a. W ap mache sou difikilte a. W ap mache sou ènmi an. W ap mache sou dyab rasyal la. W ap mache sou dyab nan demanbre a. Amèn. On sèl alelouya sèlman, Golyat ki kanpe devan l lan ka disparèt. Non alelouya sèlman, montay la, montay Jeriko k kanpe devan w lan. O, men, m pa konn ki gwosè l, m pa konn ki lajè l, m pa konn ki pwofondè l, men depi Jezi di yon mo sèlman, ou ka mache sou li. O, ou pa wè, Jozye kanpe devan miray Jeriko. Amèn. Bondye di l fè sèt tou miray la, san l pa fè anyen. L ap fè tou, li vire, li tounen. Amèn. Epi lè l rive sou setyèm nan, li fè yon setyèm tou, miray la tonbe plat. Mwen deklare ke tout moun k ap tande m la, kèlkeswa miray ki kanpe devan w, se pou miray la tonbe. Kèlkeswa lamè wouj ki, amèn, o, amèn, ki ajite sou lavi w, ke Bondye fè wout anndan lamè wouj la ba w pase. Ke Bondye fè wout anndan lamè wouj la ba w pase. O, amèn, alelouya. Jezi annik leve men li di lamè a silans, lamè a silans, lamè a te gen zòrèy. O, amèn, alelouya. M ap di avèk yon moun ki la w p ap peri. Malgre difikilte w pa ka peri. Malgre ènmi an kanpe devan w pa ka peri. Malgre imigrasyon la kapab lage nan kò w, m vin di w pa ka peri. O, amèn. Men si malè ap rive lòt moun, men kanta ou menm k ap gade m la, mwen deklare sou lavi w lapè vous soit. O, nan mitan lamè a, m deklare se pou lapè Bondye kouvri w. Se pou lapè Bondye anvayi w. Ke Bondye fòtifye fwa w nan moman an. Ke Bondye fòtifye fwa w, ou menm k ap tande m, ou menm ki santi w imilye, ou menm ki santi w pa gen pèsòn, ou menm ki santi wout la, o amèn, lamè ajite, ou pa konn sa pou fè. Ke Bondye vizite w, ke Bondye pase yon lòd, ke Bondye fè w, amèn, ba w pouvwa pou mache sou lamè a, o amèn, ke Bondye ba w pouvwa pou mache sou tèt maladi a, ke Bondye ba w pouvwa pou mache sou tèt demon an, ke Bondye ba w pouvwa pou mache sou tèt dyab la, ke Bondye ba w pouvwa pou mache sou tèt ènmi an. Menm jan l te di nan Sòm 68 vèsè 28, O amèn, j'ordonne que tu sois puissant. Mwen deklare se pou pwisan devan lanmè wouj la, se pou pwisan lè w ap dòmi, ou menm dyab ap dòmi avè w, mwen deklare se pou pwisan, ke dyab pa ka dòmi avè w ankò, ke demon pa ka dòmi avè w ankò, ke dyab pa ka jwe avè w ankò, ke dyab pa ka gaspiye w ankò, o non de Jezi, m vin di w pa peri. O ou pa ka peri. Ou mèt kwè l wi, ou pa ka peri. Menm si y ap fè maji, ou pa ka peri. Menm si dyab la fè konplo, ou pa ka peri. Ou pa ka plonje. Pran kouraj. O amèn, amèn. Mete konfyans ou nan Bondye. Depi Bondye di w deplase, deplase. Depi Bondye di w mache sou pwoblèm nan, mache. Depi Bondye di w sòti, sòti. Paske Bondye pa lòm. Se lòm lè l fin di w deplase aprè l di m te wè sa pou ou. Men Bondye pa konsa. O amèn, m renmen lapawòl. M renmen lapawòl. Amèn. Lè Pyè pral di, si se ou vre, o, pèmèt mwen vin jwenn ou. Epi Jezi pral di, wi, ou mèt vini. Amèn. M renmen sa. Il dit, Jezi di, viens. Amèn. O, ou mèt avanse. Depi Bondye di w avanse, avanse. O, ou pa wè wout, Jezi di w avanse, avanse. O, ou wè lamè wouj la devan w. Amèn. Alelouya. Depi se Bondye di w avanse, avanse. Ou pa bezwen pè lamè wouj la. Bondye te li domine l. Amèn. Se sa l fè nan Sòm 23 mwen, nan Sòm 29 la mwen. Li di, amèn, la voix de l'Éternel fait trembler le désert de Kadès. La voix de l'Éternel fait enfanter des biches. Oh, amèn. La voix de l'Éternel ka fè yon wout nan mitan lamè wouj la pou w pase. Oh, menm si se yon ènmi k kanpe devan w, depi la voix de l'Éternel pale, y ap tranble. Amèn. Ou pa bezwen pè miray ki kanpe devan w lan. Oh, kisa Bondye di w menm? Se kesyon sa m ta renmen poze w. Kisa Bondye di w? Èske Bondye rele w? Depi Bondye rele w, ou pa pè. Amèn. Men si w wè ou pral plonje, ou pa ka plonje. Paske Bondye ki rele w la fidèl. Li pa lòm, li pa mechan. Oh, li pa lòm, li pa mwen menm. Li pa yon lòt, li pa pastè. Oh, pastè ka bliye w. M vin yon moun ki la, pastè ka bliye w. Pandan w ap plonje, pastè ka pa ka sove w. Men Jezi ki te rele w la ka sove w. Ou pa wè, Pyè, lè Pyè gade l wè l ap mache sou lamè a. Pyè, amèn, je l te sou Jezi, l ap mache, l ap mache, l ap mache sou lamè a, l ap mache. Epi l pa konprann, li di, ban m fè yon ti gade. Epi pandan Pyè retire je l sou Bondye, pandan l retire je l sou Jezi, Pyè kòmanse ap anfante. Pandan Pyè ap anfondre nan lamè a, Pyè ap plonje, epi l rele, Jezi, sove m! Amèn. Jezi lonje men l, di, Homme de peu de foi. M vin di w nan sa w ye a, depi w retire je w sou Jezi ou ka peri. O, depi w retire je w sou Jezi ou ka plonje. Kite je w sou Bondye. Kite je w sou mèt lavi a. Malgre jan sa ye, kite je w sou Bondye. O, men si w santi doulè ajoute, kite je w sou Bondye. Pa voye gade nan deyò. Pa voye gade Ayiti. Pa voye gade, pa voye gade, pa voye di sa k ap pase m la m pa konprann. Bondye ka mete w deyò nan sa w ye a. Jezi ka mete w deyò nan sa w ye a. Fè l konfyans, fè l konfyans, fè l konfyans. Oh, alelouya. Oh, oh, amèn. Piske se Jezi ki rele Pyè, Pyè gade l wè l ap plonje. Li di, non, mèt, ou te rele m, m pa ka plonje. Se vre m fè yon dezobeyisans. Se vre m retire zye m sou ou vre. Men fè m gras, sove m. M vini chak moun ki la, Jezi te rele. Si w wè bagay yo mal, rele Jezi. Pa rele tonton, pa rele matant, pa rele papa, pa rele frè, pa rele zanmi, rele Jezi! Ke Jezi mete w deyò nan sa w ye a. Ke Jezi ouvri yon pòt pou ou pou pase. Amèn. Alelouya. Glwa a Jezi. Ou pa plonje tande. Ou menm menm, ou menm menm k ap gade m nan, m vin di w p ap peri. Ou pa bezwen pè gwo lamè a. Ou pa bezwen pè van sa a. Li fò vre. O, li anvi twouble w vre. M vin di w pa bezwen pè. Amèn. Paske gon moun ki ka pase lòd. O, Jezi parèt, li leve men, li di lamè silans. O, amèn, alelouya. M vin di yon moun ki la, mete lafwa w, Bondye pral fè w mache sou pwoblèm nan. Lamè wouj la, se li ki te pwoblèm nan, wi. Lamè a, se li ki te pou pwoblèm, se li ki te pwoblèm pou disip yo. Jezi pase lòd. Amèn. Jezi pase lòd. Jezi pase lòd. Jezi pase lòd. Li pase lòd. Pandan Jezi pase lòd. Pandan Jezi pase lòd. Amèn, gon bagay ki fèt. Depi Jezi pase lòd nan sa w ye a, ap gon silans. Wè maladi sa l ap kalme. Alelouya. M pa konn ki maladi w genyen, pandan m lonje men m pa lafwa ke tout maladi enkirab, sa doktè pa ka fè anyen pou ou, ke Bondye pase yon lòd kounya. O sa doktè pa wè, m kòmande ke Bondye pase yon lòd. O m kòmande pa lafwa. Dans le nom de Jésus, pandan m lonje men la, kèlkeswa moun k ap gade m, kèlkeswa moun ki pral konekte nan moman sa, mwen deklare ke tout sa k te yon obstak nan lavi l, ke l disparèt o non de Jésus de Nazareth. M kòmande maladi sa, maladi sik, kansè, maladi ilsè, m kòmande w sòti nan kò sa. O, senti fè mal, m kòmande w sòti. Pye fè mal, m kòmande w sòti. Amèn. Tèt fè mal, m kòmande w sòti. O non de Jezi, pa lafwa manyen tèt ou, ou menm ki gon tèt fè mal, manyen tèt la pa lafwa, ke tèt fè mal sa disparèt kounya, o non de Jezi, ke pye fè mal sa, ke senti fè mal sa, ke ilsè a, ke kansè a, ke pyè nan ren sa pandan wap pale a manyenl, kèlkeswa doulè ou gen nan kòw manyenl, kel disparèt. Alelouya paske Jezi rele w ou paka peri avèk maladi a maladi a paka touye w m vin di w sa maten an m vin di w sa nan moman ou pral tande m nan maladi a paka touye w oh dyab paka manje w men si w wè dyab la di se li k lage maladi a mwen deklare maladi sa pap touye w o non de Jezi li pap touye w o non de Jezi m kòmande w maladi a paka touye w o non de Jezi amèn. Alelouya mete lafwa nan Bondye Mete lafwa w. Alelouya. O, amèn. Jezi di Pyè, vyen. Vini, Pyè. Ou mèt vini. Ou mèt vin mache sou dlo a. Ou mèt vin mache sou pwoblèm nan. Ou mèt vin mache sou maladi a. Epi, menm kote a, o, amèn, van te tèlman fò. O, Pyè vin pè. Lè Pyè kòmanse, amèn, lè Pyè pè paske l wè van te fò, epi l kòmanse ap anfonse, epi l rele, Senyè, sove m. Alelouya. Depi se Jezi ki rele w, menm si w wè lanmè a fò, van fò, pa pè. Amèn. Li pa ka touye w, paske Jezi avè w nan bak la. Min nou moun, malgre jan w wè sa ye la, Jezi avè w, tande nan bak la, ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen pè, Jezi avè w. O, men nou, menm si w wè pastè pa konprann ou, Jezi avè w, Jezi konprann ou. O, amèn, alelouya. Jezi konn jan w dòmi, li konn jan w leve. Nou pral lapriyè. Amèn. Paske nou gon misyon. Misyon, dans le nom de Jésus. Tout plan ènmi an gen sou lavi nou, n ap revoke yo. O, par la puissance de Dieu, par le pouvoir du Saint-Esprit. Kèlkeswa defi ènmi an ba ou, mwen deklare se pou defi sa leve. Paske Jezi pa konn pran defi nan men demon. Jezi pa konn pran defi nan men malfektè. Amèn. O, nou pral kite w la. Pandan nou pral antre nan lapriyè. O, Jezi pral fè yon repwòch. Pandan Jezi fin lonje men l retire Pyè nan pwoblèm nan. Epi pral di Pyè, homme de peu de foi, pourquoi as-tu douté? O, m vin di w sa nan moman pandan nou pral lapriyè. Poukisa w doute? Se Jezi ki te rele w. Poukisa w doute? Poukisa ou manke lafwa? Mete lafwa w nan Bondye non. Maladi pa ka touye w non. Mete lafwa w nan Bondye non. Ènmi sa ba w defi a. Lè konsa Bondye te gentan rezoud pwoblèm nan si w te mete lafwa w nan Bondye. Ou esplike moun nan fò twòp. Ou pale moun nan fò twòp. E sa k fè l dire konsa? Kot ki ènmi ki ba w defi sa ou pè a? Kote ti ènmi ba w defi a ou pè a, w ap kriye a, w ap rakonte moun a fò la? Pran, fèmen pòt ou, antre anndan chanm ou, jene, lapriyè, di Bondye m pa dakò ènmi an ban m defi sa. Oh alelouya Nou pral lapriyè Nou pral lapriyè kèlkeswa sa k kanpe devan w maten an pandan nou pral lapriyè ke Bondye efase yo Oh alelouya Oh kèlkeswa sa k kanpe devan w kèlkeswa maladi enkirab Oh nou pral kanpe nan lapriyè paske Letènèl dèzame gen pouvwa pou l domine. M ap fè w, m ap mande w fè yon bagay de lafwa kounye a. O, amèn, alelouya. Pandan nou pral lapriyè, kèlkeswa kote w gen maladi, manyen l. Si se zye w k ap fè w mal, manyen l pa lafwa. O non de Jezi, si, amèn, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. E sa l di wi, li di lafwa se yon fèm asirans des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. O, pandan m ap pale a la, m santi gen maladi k ap plis ajite. Men m vin di w mèt lavi a la. M vin di w Jezi la. M vin di w Jezi ap tande w kounya. Alelouya. Nou pral lapriyè. Nou pral antre dan la konsekrasyon. Nou pral pase yon moman dan lapriyè. Fè lafwa. O amèn. Kote w gen doulè a manyen l. O sa k kanpe devan w lan. M pa konn si se yon ènmi di w pap janm anyen. O amèn. Lage w devan Bondye. Nou pral lapriyè. Nou pral lapriyè. Notre Dieu, notre Roi, notre Seigneur. Oh le Dieu créateur, le Dieu créateur, le Dieu créateur. Oh le Dieu créateur, le Dieu créateur, le Dieu qui nous a donné l'autorité sur les démons, le Dieu qui nous a donné l'autorité sur les œuvres de ses mains, comme dit le psaume 8. Amen. Tu nous as donné, amen, amen, alléluia. Oh, lè otè a pral kanpe, li pral di, qu'est-ce que l'homme pour que tu te souviennes de lui? Et le fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui? Tu l'as fait de peu inférieur à Dieu. Oh, Dieu nous a couronnés de gloire et de la magnificence. Amen, alléluia. Et il pral pou anba pou di, tu nous as donné la domination sur les œuvres de tes mains. Oh, mèsi Seyè, paske ou vini, ou ban nou dominasyon sou, amèn, sou zèv men w yo. Oh, piske ou ban nou dominasyon, amèn, ou ban nou pouvwa pou nou domine. Oh, men piske Seyè, se ou ban nou pouvwa, kounye a menm, Seyè, dans le nom de Jésus de Nazareth, men nou apwoche devan w avèk pitit ou yo, oh, ki gon doulè, ki gon montay devan yo. Ou te di nan Mak 11, vèsè 23, si quelqu'un dit à cette montagne, ôte-toi de là et jette-toi dans la mer, et s'il ne point doute en son cœur, croit ce qu'il dit arrive, il le verra s'accomplir. Kounye a, Seyè, nou kòmande montay sa k kanpe devan pitit. O non de Jezi, ke l deplase tout montay, tout doulè, tout tèt fè mal, m kòmande w deplase. O amèn, o non de Jezi de Nazarèt. O kèlkeswa maladi enkirab, maladi rasyal, maladi dyab bay, m kòmande w deplase o non de Jezi. M kòmande w deplase tout vye ènmi k kanpe devan w, tout sa ènmi an te jete anndan w kounye a m deklare se pou l deplase, se pou ènmi an sòti avèk tout maladi li. Mwen kòmande ènmi an sòti avèk tout maladi l te pote a. E tout moun, Seyè, ki gen yon doulè, ou ki, amèn, maladi, amèn, ènmi an vle kokobe l. Mwen kòmande marinèt pye chèch, o espri Legba, m kòmande w sòti nan pye a. O non de Jezi, m kòmande, o pitit ou a pa ka kokobe. M kòmande dam sa pa ka kokobe. M kòmande mesye sa pa ka kokobe. O non de Jezi de Nazarèt. E kèlkeswa moun Seyè ki te pran yon kout poud, mwen kòmande, amèn, gerizon pou w, amèn, pou moun sa, kèlkeswa lame monte l te pran, mwen kòmande o non de Jezi ke pou, amèn, ke espri sa te nan lame a kite lame sa o non de Jezi, o non de Jezi. E kèlkeswa moun Seyè ki te fè yon, amèn, ki te fè yon rankont, rankont la te pote yon malè pou li, mwen kòmande l pandan l ap tande priyè sa, ke tout lè te frape l disparèt kounye a, O non de Jezi de Nazarèt. E Seyè, kèlkeswa moun ki la nan pwogram la kay dyab, m antre kounye a dan le non de Jezi nan pwogram nan. Mwen, alelouya, m antre nan kalandriye ènmi an. M rache non sa. Mwen deklare non sa pa ka pase. O non de Jezi de Nazarèt, mwen deklare amèn. Pitit fi sa p ap pase. M deklare gason sa p ap pase. Mwen deklare sè m nan p ap pase. Frè m nan p ap pase. Mwen deklare amèn. Fanmi sa pa ka gaspiye o non de Jezi de Nazarèt. Kèlkeswa kote non yo te kloure, m rantre o non de Jezi pa lafwa, m rache klou yo o non de Jezi de Nazarèt. M kòmande kounya, kèlkeswa kote yo te pran rad yo, m mete dife nan rad yo o non de Jezi de Nazarèt. Kèlkeswa kote yo te vann vant yo avèk mèt dlo, o non de Jezi, avèk agwe, kèlkeswa kote yo te pran kilòt sè m nan, yo t al avè l, ki fè l pa ka gen pitit kounya menm, o non de Jezi, m antre nan mitan lamè a, m rache l nan men agwe, m rache kilòt la, m rache rad la, mwen deklare, o non de Jezi, se pou sè m nan gen pitit, o non de Jezi, se amèn, alelouya, se pou l gen pitit, e pou ènmi an konnen se Bondye ki Bondye, se pou ènmi an konnen se Bondye ki konn fè wout, o non de Jezi de Nazarèt, m kòmande, amèn, alelouya, frè m sa, ènmi an di p ap janm anyen, tout sa l fè kont li, kounya Seyè m kanpe devan twòn nan, m ap rele devan w, m ap entèsede pou li, mwen deklare, se pou l kichòy, mwen deklare, o non de Jezi, pandan l rive nan peyi etranje, malgre tout sa l fè kont li, li pa ka travay, mwen deklare kounya, se pou pòt ouvè devan li, se pou pòt ouvè devan l, se pou l travay, se pou l gen kòb, se pou l jwenn kòb pou l, amèn, pou l reyisi lavi li, o non de Jezi de Nazarèt, m ap mande w kounya, Seyè, rantre, Seyè. Alelouya, pou pitit ou yo, kèlkeswa kote yo ye, sila yo ki an Ayiti, pase wè yo, libète, Seyè, kèlkeswa kote y ap tande priyè sa, m ap mande w pase vizite yo, ouvè pòt pou yo, kote pòt la te fèmen, paske Seyè w di nan pawòl ou, ou menm ki gen kle David la, lè w fèmen, pèsòn pa ka ouvè, lè w ouvè, pèsòn pa ka fèmen, m ap mande w ouvè pòt pou pitit ou yo, kèlkeswa kote ènmi an te fèmen pòt la, Dans le nom de Jésus de Nazareth, m deklare pòt la ouvè, mwen deklare pòt la ouvè, o non de Jezi, pòt sante ouvè, pòt pwosperite ouvè, pòt larichès ouvè, o non de Jezi de Nazareth, m ap mande w kounya, pete pòt, mete pitit ou yo deyò, pete pòt, mete pitit ou yo deyò, kèlkeswa kote yo kloure, dekloure yo, kèlkeswa moun ki la ki nan yon prizon, o non de Jezi, nou rantre anndan prizon an, nou deklare libète, nou libere moun sa, Kèlkeswa prizon l te ye a, mwen deklare l libere, mwen deklare l libere, mwen deklare l libere dans le nom de Jésus de Nazareth, libète au nom de Jésus de Nazareth, libète au nom de Jésus de Nazareth, alelouya. Kèlkeswa moun k ap gade m la, Seyè, kèlkeswa kote nanm yo anchene, m antre kounya nan bitasyon lakay yo, mwen libere nanm yo, kèlkeswa moun Seyè pa gen bon sans yo sou yo, pandan y ap lapriyè, m deklare ke bon sans antre sou yo, kèlkeswa kote nanm yo te ye nan boutèy, Mwen kraze boutèy yo, mwen kraze boutèy la, mwen deklare nanm yo antre sou yo. O non de Jezi de Nazarèt, m ap mande w papi cheri m nan, aji non Seyè, aji non Seyè, pou moun sa Seyè pran tan l pou l al gade videyo sa, aji pou li non, aji pou sèvant sa non, aji pou pitit li a non, aji pou pitit li a non, aji pou li non Bondye, aji pou legliz Anbasadè di Kris, aji pou lèzeli yo di Kris, aji Seyè, o pou Seyè, legliz Amèn Batis de la Fratènite, Dèlma AR, aji pou chak fidèl, aji Seyè, aji Seyè pou pitit ou yo, aji non, ouvè pòt pou yo non, ba yo solisyon non, o. O, nan mitan dlo, nan je a, Seyè, gen moun, Seyè, bandi pran kay yo, Seyè, m ap mande w restorasyon, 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 o non de Jezi, Seyè, men rès ane a nan men w, men rès jou yo ki rete pou ane a fini nan men w, pran kontwòl jou yo, Seyè, pitit ou ap pran lari, Seyè, tout aksidan ki pas, amèn, tout aksidan ènmi an pwograme sou lavi yo, dans le nom de Jésus. Amèn dans le nom de Jésus mwen bloke aksidan sa tout lanmò ki ta pandye sou tèt yo o non de Jésus o non de Jésus m bloke lanmò sa m bloke lanmò a o non de Jésus oh amèn kèlkeswa espedisyon ènmi ap fè o non de Jésus m bloke w amèn m deklare ou paka kase kou pitit Bondye a ou paka kase kou l ankò o non de Jésus kèlkeswa kou ki la kap kase e ènmi an kap kase l m deklare dans le nom de Jésus ou paka kase l lage l. O non de Jezi lagel O non de Jezi lagel O non de Jezi m deklare kou sa pa ka kase O non de Jezi pandan nap lapriyè mwen deklare ke pwisans Bondye amèn antre nan kou sa Seyè kounya ke pitit ou yo libere kèlkeswa espedisyon yap fè sou lavi yo dan le non de Jezi m deklare yo san zefè san zefè san zefè san zefè san zefè san zefè o non de Jezi Seyè mèsi pou pitit ou yo wap restore. Mèsi Seyè paske wap vizite yo nan fen ane a. Mèsi Seyè pou tout malè ki te pandye sou tèt yo. Amèn kap efase. Seyè mèsi paske w se Bondye. Mèsi paske w pral fè ènmi an konnen se ou k Bondye. Mèsi pou tout bagay. Seyè mèsi wi. Seyè nou pa bon nou pa diy. O alelouya ou se Bondye. Ou gran. O si w pat gran nou pa tap la. Nou te fini deja. Dyab te manje nou. Baka te manje nou. Se paske w gran. Se paske w fidèl ki fè nap viv toujou. Beni pitit ou yo. Beni frè nou yo. Beni sè nou yo. Beni chak moun, Seyè, ki pral tande priyè sa. Beni chak moun ki pral pataje priyè sa. Beni chak moun, Seyè, ki imilye. Beni chak moun ki pa gen pèsòn. Beni chak moun, Seyè, ki pral fè yon travay. Paske, Seyè, gen anpil moun dyab la mete nan kalandriye yo pou yo pase nan fen ane a. Men m deklare nan le non de Jezi yo pap pase. Oh se gen anpil moun ki te pran gaj ki pral peye gaj mwen deklare dan le non de Jezi moun sa paka pase menm si machin nan pral fè aksidan m deklare moun sa paka mouri o non de Jezi de Nazarèt Seyè kouvri pitit ou yo Seyè kouvri chak moun ki pral gade nou kouvri yo non Seyè pandan lapli ap tonbe m deklare ke lapli paka tonbe sou yo ke lapli paka mouye yo Kouvri yo, ke san Jezi kouvri yo. Amèn. Ke san Jezi kouvri ou menm kap gade m. Ke san Jezi kouvri ou menm ki sou kabann lopital la. Ke san Jezi kouvri ou menm, amèn, ki anndan lakay ou. Ke san Jezi kouvri ou menm kap fè vye rèv. Ke san Jezi kouvri ou menm, amèn, dyab kanpe devan ou. Ke san Jezi kouvri ou menm dyab la di ou pap janm anyen. Ke san Jezi vlope w o non de Jezi. M deklare dan le non de Jezi, lavi w pa ka gaspiye. M deklare dan le non de Jezi, lavi w pa ka, amèn, gaspiye. Dyab pa ka manje w. Yo pa ka pran sa w genyen ankò. O non de Jezi. Seyè mèsi wi paske w tande priyè nou yo. Mèsi dèske w aji. O non de Jezi. Beni swa Letènèl. Beni swa Jezi. Jezi n konte sou ou. Jezi n ap tann ou. Beni pèp ou a. Beni pitit ou yo an abondans. Seyè nou priye w o non de Jezi. Amèn. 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 Que Dieu vous bénisse ou menm k ap tande nou. Ke Dye pase avè w. Ke Dye ba w zetrèn. Ke Dye, amèn. Ke Dye montre ènmi an se li menm ki Bondye. Ke Bondye moutre ènmi an se Bondye ki Bondye. Amèn. Aprè l pa genyen, p ap janm genyen. O non de Jezi. Amèn. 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 Gloire à Jésus. Merci Seigneur. Kanta ou menm k ap tande nou, m vin di w, ou pa ka mouri toutotan ou pa wè, ou pa jwi pwomès Bondye. Men si w wè lamè ajite, pa pè, paske Bondye gen kontwòl li. E ou menm ki bezwen demann priyè, toujou fè l. Nou gen sè Venant ki toujou ap mande nou lapriyè. Nou kontinye ap lapriyè pou li. Ou pa bezwen pè men si w wè nou pa site non l anndan priyè a. Nou kontinye ap n ap lapriyè pou ou. Chak moun ki mande nou lapriyè, ou pa bezwen pè depi nou gentan wè non w anba kòmantè a, nou wè non w. Ou di nou ede w priye, n ap ede w priye paske nou konnen viktwa se pou moun k ap sèvi Bondye. Sè Venant, ou pa bezwen pè. Kèlkeswa jan w wè bagay yo, ou pa bezwen pè. Bondye gen kontwòl li. Dakò? M pa konn kote w ye, m pa konn kote w ap tande nou. Men nou Bondye gen kontwòl li. Bondye ka fè yon wout kote pa gen wout. Mete konfyans ou nan Bondye, paske Bondye gen pou l fè ènmi an wè se li menm ki Bondye. Chak moun ki bezwen priyè, demann priyè, ekri anba kòmantè yo. Ekri nan kòmantè yo. E konsa n ap wè kiyès ki mande nou priyè. N ap toujou site non, site non w, epi n ap toujou lapriyè pou ou. Men si w pa wè nou fè videyo, n ap lapriyè pou lakay nou. Ke Bondye beni w. Bòn joune, bòn fen de joune, bòn joune, o non de Jezi. Amèn, amèn, amèn.